Vwala, Jouda Kreyòl toujou nan komin Kavayon e si nou te pale avèk plizyè moun ki viktim ou ankò ki nan abri, fwa sa nou pral pale avèk yon sitwayen la ki nan sektè Vodou e non pa li se Jude, Jude Charles, donk se yon anvirè, nèspa? Nou salye w, Jouda Kreyòl salye w. Mwen salye nou tout e pou bon travay ke n ap fè nan komin nan, ke nou antre nan komin nan, se tankou nou te se tankou nou te moun nan komin nan. Vwala. E mwen salye Jouda Kreyòl, mwen salye RCH 2000, RCH 2000, Radio Tonique. Radio Tonique. Vwala. Ebyen, nou menm, nou deja viv tout sa k ap pase nan komin nan. Men se pa lan santrevil la senpleman. Paske gen anpil bagay, èd ki bay, yo pa rive sou nou. Tankou nan dezyèm seksyon komin Kavayon, e Jiwodye, Martino, e Gran Lakou. Nou menm, mwen menm kòm vodouyizan, mwen se youn nan moun ki toujou prè pou m ede moun. Mwen menm mwen viktim, men viktim mwen viktim nan, sa pa rann mwen pou m pa ede moun. Mwen menm m kòmanse ede, men yon sèl bagay m ap mande, e jan ke y ap fè distribisyon yo, ke m pa renmen yo. Se pa kesyon de moun pa ke pou yo fè l. Fòk yo mache nan seksyon kominal yo pou y al chache kote gen ti malere yo ki ap dòmi deyò, ki lapli ap tonbe sou yo, ke yo bezwen de prela, yo bezwen tant. E se pa sèl manje a. Manje a enpòtan, se vre. Men, se kote yo ye a. Gen plizyè abri nan zòn nan. Se kote yo ye a ke y ap pran seren an ki pa bon pou yo. Ke gen moun aktyèlman la ki te gen pwoblèm dlo. Mwen te kontakte ansanm avèk DINEPA Annecy La Roselière ki te ban mwen, ki te fè anpil de bagay pou mwen, ki te ban m kamyon dlo, ki te ban m de gwo galon, gwo galon dlo pou m ta sèvi moun yo. Men n ap mande sektè vodouyizan an, mande nou pou n panse avèk Kavayonè yo, sitou pou Gwo Maren, Matino, e twazyèm seksyon, dezyèm seksyon, premye seksyon, e katriyèm seksyon, senkyèm seksyon, moun sa yo, yo pa konnen. Gen moun aktyèlman la, kay yo kraze, m mèt di w, bèt yo, yo pèdi bèt yo, yo pèdi tout sa yo te genyen, se lan lari ke yo ye. Men nou menm sektè vodou, mwen menm antanke vodouyizan, m ap mande sektè vodou ak tout dyaspora, kèlkeswa leta tou, panse ansanm avèk moun Kavayon, e sitou pou seksyon kominal yo. Seksyon kominal yo, ke mwen menm m pa lan politik, mwen la ke mwen menm pou m fè, pou m fè, pou mwen fè vwa moun ki elwanye yo pase. Yo pase. Mwen pa la pou m fè politik. E nan sa nou ye la, nou pa ka politize l. Nou la ke pou n ede moun. Tout moun k ap fè politik, pou yo al pran kesyon sa y ap bay yo pou yo fè politik, m mande yo pou yo sispann. Pa fè politik avè yo, vini sèvi moun yo kòmsadwa. Pase tout moun se moun, pa gen youn ki plis ke lòt. Nou mande tout moun ki alenteryè, moun Gwo Maren, moun Kawouso, moun Bònfen, moun katriyèm seksyon, moun Lamach, moun sa yo dan le bezwen. Mwen mande sektè vodou a, antre Kavayon pou nou antre nan seksyon kominal. Se pa annik rete nan santrevil pou nou annik ap fè distribisyon, men seksyon yo mande gen anpil moun ki pa jwenn anyen de sa k ap pase yo la. Gen moun ki, anpil, nou tande anpil èd ki antre, men nou pako twouve èd ki antre. Vwala. Ann ta di ke Leta santral ou ankò sektè vodou a ta di y ap reponn avèk bezwen ou ankò nesesite moun yo, kisa yo ye? Enben, si yo ta antre, mwen menm, sèl sa m ta di tou, lè sa yo ta ye pou yo ta nan nesesite moun, yo bezwen manje, yo bezwen dlo, yo bezwen prela, yo bezwen tant. Ou konprann? Se sa ke yo bezwen. E m bezwen tou pou yo foure sektè vodou a nan kesyon distribisyon tou. Se pa sèl Leta, se pa sèl majistra, kazèk pou yo mete ladan yo tou. Pase se yon vwa yo ye tou. Vwala. Donk, jiska prezan, kòman e ki rega w genyen sou otorite lokal yo nan komin Kavayon? Pou jiska no jou, pako gen anyen ki fèt. Pa gen anyen, majistra yo pako regle anyen a sa ki gen nan men yo. Kòman moun yo viv nan zòn nan? Moun yo ki viv nan sa yo genyen. Men yo pa viv a depan de sa èd yo voye. Yo pa viv depan èd yo voye, yo viv de sa yo genyen. Donk, jodi a, prensipal revandikasyon ou an, ankò rekòmandasyon ke w ap fè a, se kisa? Revandikasyon ke m ap fè, mwen vle touche seksyon kominal yo. Vwala. Sitou pou dezyèm seksyon, twazyèm seksyon, katriyèm seksyon, senkyèm seksyon. Sa vle di moun sa yo, yo pa menm, kote yo ye nan abri a, se ti tapi yo pran yo mete, si lapli tonbe, yo rete se kanpe yo kanpe pou lapli ap mouye yo. Vwala. Donk, e moun ki ap konsome dlo nan sous yo, sous yo vini nòmal kounye a? Bon, gen sous ki chèch pandan tranblemanntè a pase a, men konsa tou DINEPA ap fè yon bèl travay nan komin nan tou. Vwala. San vou kache, ke m pa ka m pa kab di, m pa kab politize bagay la, sa ki bon an fò mwen di l, DINEPA fè yon bon travay sitou pou direktè Guito Edouard ansanm avèk Ansy Larosilière k ap fè yon bèl travay nan komin nan tou ki mache a tout kote pou y ap ba yo dlo. Vwala, Jouda Kreyòl remèsye w. Mèsi. Se mwen pou remèsye w.